Mezanmi, dat Fedna di l ap vin nan kay lan la, kote l toujou? Fi sa pral vin kale pwav lan. On zen l gen pou mwen. Li pral pale de mennaj li siman. Tann dat sa, tifi a pa janm rive toujou. E m gen pou m sòti wi, mesye. Mon amour! Tann dat sa, cheri, chita, chita, m ap tann ou lontan sa wi. Ay, blokis. Sa k fè w bèl konsa? Pwoblèm. M ta wè yon ti kal nan bote a, pitit. Pwoblèm mwen gen, pitit. M vin Jan w bèl la, pa vin pale anpil nan tèt mwen la non jodi a. Sa k pase ankò? M vin kote w pou ban m yon konsèy. M gen anpil pwoblèm a MK. Sa k pase? Sa k pase? Sa MK fè w? Jan m wè MK bon timoun la a? Ou sonje lè nou te fèk renmen, m te toujou di w MK alèz avè m, m gen kòd telefòn li, m fè tout bagay, Facebook, bagay, tout bagay. Sa k pase kounya a? MK gen kòd sou tout bagay sou telefòn li. Ou si se paske li gen lòt fi? Menm galri telefòn MK gen modpas. M pa konnen yo, lè m kote l kounya, li pa pote atansyon avè m. Talè, talè, MK ki konsa, MK k ap fè sa? Li pa okipe m, m gen dwa al lakay li la, m fè tout bagay, pale avè l, li pa okipe m menm, Rosie. Rele l nan telefòn, li di m li okipe, li p ap ka pale kounya. M pa konn sa m dwe fè, m pa konn si se twonpe l ap twonpe m, si yon lòt fi l genyen. Pwoblèm yon fanm se pou tout fanm. Se pa konsèy w te vin dèyè nan men m? Wi, wi. M pral ba w konsèy. A kondisyon, pa mete baz ou nan zen. Non, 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 bon. Èske Ok, si ou wè li di w, li ba w manti, konnen l ap twonpe w. Si li di w li pa konn pou kiyès kilòt la ye, konnen l p ap twonpe w. Paske sa ka rive, gen moun ki met kòd sou telefòn yo boubou, se pa pou tèt mennaj yo. Ok? E poutèt lè yo met telefòn nan petèt nan pòch yo, sa ka rive nimewo moute, ou konprann, moun kat moun nan gaspiye. Paske mwen menm m konn met telefòn mwen, lè m gade m wè apèl fèt epi tout kat mwen boule. Èske w panse sa ap mache? Depi biliv. Ou pa kwè nan mwen? Ou bliye kiyès ki ti baz ou a? Rosie. Yon sèl bagay, pa mete m nan se kon bagay bon pou ou te di cheri se Rosie. Non, non, pa panse sa. Rosie te di. M pral eseye fè sa, sa depan. Si m mache, m ap fè w konnen. Anben ok boo. Paske m pa santi m byen ditou lè m konsa avè m. Ale cheri. Anben otoulèka. M ap tou ale lakay li. Paske pa mete m nan zen, paske m byen renmen MK pou ou mwen menm. M pa pi mete m nan zen non tifi. M pral eseye fè sa. Anben ok love. Ok booboo. Ay, mon Dieu. Sanki, MK, epi kran. Ah chérie, m p ap ba w manti. M te byen anvi wè w. Ou manke pa t jwenn mwen tou. Mwen ta pral sòti. Kote w pral la? Ah chérie, m gen yon bagay m pral regle man. Sa w pral regle konsa? Ah chérie, m pa gentan di w ou p ap bon. Pran yon byè mwen cheri, m swaf. Dakò. Yo vle gad anba mwen, yo vle wè jan de vi mwen, yo vle konn kisa m ap regle, kijan de vi m ap fonksyone. Yo vle wè anba mwen, yo vle wè jan de vi mwen, yo vle konn kisa m ap regle, kijan de vi m ap fonksyone. Kote w pral sòti a cheri? M pral sòti m di w m gon bagay m pral regle cheri. Bon ou di m ou te anvi wè m tou epi w pral sòti. Ah cheri ou konnen. M di m pase yon ti moman avè w men w di m pral sòti. M pa renmen sa nan ou non kounya ou neglije m twòp. Ah baby fò w konprann mwen tou man. Se neglije w ap neglije m cheri. Gade m vin kote w men w di m sòti ou pral sòti. Poukisa w ap reyaji konsa avè m? Ok cheri ok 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 relax. Kisa ou te di wi? Sa kite mwen la konsa. Cheri tèt mwen m kite pou ou. Tout sa w vle. Ou si? Ah cheri. Ah cheri, depi ou vin la, gon bagay w ap chèche, ou te mete yon bagay la? Non, m ap gade kay mennaj mwen oh, m pa ka fè sa. M pa di anyen non, men mwen depi ou vin la. Ou konnen m pa. E. Sa sa ye la a? Sa sa ye la Kerwin? On twal cheri, ou wè on twal wouj met nan men w la? Ou wè sa se twal li ye? On twal wouj met nan men w la wi. Kisa sa ye Kerwil? Ah yo te di m w ap twonpe m. Sa Jezi, m te sispèk sa. M sispèk w ap twonpe m Kerwil. La, pa fè m sa. La m gen rezon wè. Men kounya, ou tèlman pa respekte m, m ap vin lakay ou men kounya men kilòt fi ap kite lakay ou Kerwil. Poukisa w ap fè m sa Kerwil? Kisa m pa ba ou? Kisa m manke ba ou? Cheri relax ok relax. Non, men poukisa w pa poze kesyon cheri? Pou kiyès kilòt sa? Pou kiyès Kerwil? Sa ou pa wè gwosè kilòt sa e kilòt manman m li ye cheri. Kilòt manman w. Ou avèg. Kounya manman w nan met kilòt demwazèl tou? Hein? Manman w nan met kilòt demwazèl? Kilòt manman w li ye Kerwil? Ou pa ka ban m manti sa vre. Pou kiyès kilòt la Kerwil? Pou kiyès kilòt sa? Ok cheri, m ap ba w verite, m ap ba w verite. Ok, avan yè, m pa t santi m byen. Ou sonje lè m te di w m pa t santi m byen an? Wi. Sè m nan te vin lave la, petèt se gendwa se li menm ki bliye l cheri, ok? Pou kiyès li? Pou sè m nan cheri. Pou sè w? Ou panse m ap ba w manti? Ou panse m pral ba w manti? Kerwil, te kwè w pa gen sè Kerwil? Hein, pou kiyès kilòt sa Kerwil? Si w pa di m pou kiyès kilòt sa Kerwil, wè mwen m avè w dezòm pèdi la. Pou kiyès kilòt sa? Cheri, poukisa ou pa vle kwè m? M eksplike w ka kilòt la deja. Kisa w vle m fè? Ajenou w vle m met nan pye w? Non Kerwil. Poukisa w pa ban m verite? Men m ba w verite deja cheri. Ou pa ban m verite, ou bay manti. Ou di m se pou ti sè w, se pou grann ou, se pou manman w, m pa konnen. Poukisa w pa di Fednaelle m pa konn ki jan kilòt la fè rive la, kilòt la m pa konn anyen de li menm. Poukisa w pa di l konsa? Se mwen menm ou k met kilòt lan la. Konsa wi, se mwen menm ki met kilòt la e se Rosie ki banm konsèy la pou m vin fè sa. Paske m te bezwen wè si w ap twonpe m vre, ou pwouve m ke ou pa fidèl avè m. Tout lè w ap ban m konsèy, w ap di m ou renmen m cheri m ap marye avè w, m ap se se te manti, ou pa renmen m vre. Ou wè sa, ou mèt kenbe l nan men. Ok? Ou fenk fon erè la.